dòmi ta, m dòmi prèske minwi. Dam nan sèl koze a McDo, tout lannwit ou pa ka dòmi, li bezwen sa, li bezwen sa, li bezwen sa. Pandan m poko wè li vini la, bon m fè yon ti dòmi. Aprè sa m a leve. M gentan fè yon ti dòmi tou piti. Wouyy Jezi. Ey jenn fanm. Madanm. Men kilè yo poko leve w lave kilòt yo deja? M ta gentan, m tap gentan leve wi men ou konnen m te dòmi ta, m t oblije ap fè ti dòmi. Fwenk leve machè e fè sa tande. Ala bagay di se lè wap travay kay moun. Cheri, sa m kouche anndan m tande w ap fè move sans, sa w gen konsa? Se pa fanm yo bay pous ne a kap bay pwoblèm konsa? Mwen menm madam, ki bon pwoblèm, ki sa ki pwoblèm m baw madam? Kòman sa? Snè a frekan kòman Snè a konprann pou m an dega nan kay la? Sa k mèt kay la? Limena chita, li tonbe plenyen di lap pase mizè, oh li pa ka dòmi. E pandan wap di sa e pa yon manti m fè. Enben cheri, fò m chèche yon moun met ansanm avè l wi, paske kay la gen anpil travay frè, kò l ka fè mal bebe. Kòman pou nou chache lòt moun pou nou mete travay la, li pa ka travay? Cheri, fò w ka konprann li tou. Bon, ok, lè travay ou rive bebe, ann ale. M retire bout la m vle di. Fi sa mechan pase li pa gen gwo kòdenn sa. Pa ka wè l. Chita gwo pokòs jan moun yo konn di l la vye gwo prekòs la li chita li pa fè be li pa fè se mwen pou ki fè tout sa tout sa tout sa ki gen nan kay. Lave rad ey lave pantalèt ey. M sezi papa. Gwo vye salopri sa. M pa konn sa misye wè nan li. Li koupe bale e mòp la wi pou m ka redi. M sezi. Tèlman senti m ap fè mal la m gentan fatige. Ala lavi papa. Si se pa pou mizè, m pa tap rete nan travay sa menm. M tap gentan chanje paske pa travay pa fasil. M reziye m. Bon, e pa fò pase m. Bon, e wè istwa. M wè la. Pandan madanm nan pa la, fò m fè ti tan m pran ti plezi m. Waw, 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 waw. Ay, way, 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 way. Wouh! Jwèt la dou, jwèt la dou, jwèt la dou. Jwèt la dou. Wi, m gen misye. Wouhou! La di solèy. Solèy la tèlman cho. Kòman w ye? M pa la madanm, ou menm? M pa la pitit, nan mache m soti. E vre? Pitit, kòman w ye? M la madanm, ou menm? Ah, m pa la, nan mache m soti, m t al achte yon ti zoranj pou dam m ap travay ansanm avè l la. M tande li bezwen yon ti ji sitwon, zoranj pou l fè bay. Bon pitit, kòman, sa w mete sou ou la pitit? Kòman, mezanmi, e pa paske w ap travay kay moun nan pitit pou mete kò w nan eta sa. Nan kay sa mwen ki fè tout travay. Mwen ki lave kilòt a fi a. Ou konn tande moun ap travay madanm marye lave chemizèt ou lave tout fè mare. Mwen ki lave ni pantalèt ey, ni rad a tout afè mesye a nèt mwen ki lave yo pitit. Kòman se ou ki lave? Epi ou pa menm byen vre menm. Mwen depi maten ou wè m ap sot nan solèy la la. M tèlman pa bon. M poko manje. M te fè yon pen a dize, m tande li te bezwen pen a dize pou te manje maten an ak mayi fèy, men mon kiyè m pa jwenn ladan. Kòman se ou k ap fè tout travay madam nan? Moun k ap travay kay moun pa restavèk moun non. Depi w ap travay kay moun sa pa vle di pou restavèk pou sa non pitit. Machè mwen rele sou kò w tande pitit, paske lavi a pa mande pou w ap maltrete kò w. Wi pitit fi sa trete m tankou son timoun ki rive atè. Li fè m sè, li vle rele sou mwen jan li vle. Fòk ou fè yon jan wi pitit pou w soti nan sitiyasyon sa w ye a paske m pa renmen jan w ye a ditou. Ok, pitit. Gwo manman salopri a pa konn fè anyen. Bon, mesye a te bezwen manje yon pipi, m kwè. Mwen ki fè l. M t ap lave, m oblije kite sa m t ap fè a, m oblije m fè l fè manje a. Yon lòt fwa ankò, li te bezwen lanbi pou l manje. M ta pral andeyò, m ta pral wè moun mwen yo. M oblije rete pou m fè manje a pou fi a. Fi a pa konn fè anyen, li pa konn lave, li pa konn fè anyen. Li pa konn dòdò anyen, li pa konn fè anyen pitit. Tout bagay se mwen ki pou fè. M sezi. Poukisa se pa t anbanm pou madanm marye sa te ye? Nan menm pou nèg sa te ye. Epi pitit ou pa renmen m vre. Jan fi sa tchak. Fi sa tèlman dwòl m pa tap janm ka fè yon bagay konsa. Bon men m pase map pase vre m pa renmen pou sa. Ou met fanm nan fanm ou pou pran nèg la kòman l tchak la? Ou met fanm nan fanm ou pran nèg la. A kisa? Bon ok ou pa wè sa ki nan pye m? Ou pa wè? Lè madanm li pa la li toujou ap manyen dèyè m oh m gen bèl fòs bagay sa yo. Mwen se mwen ki pa m pa m pè m pè madanm nan m pa ka fè nenpòt bagay. Epi ou pa mete w menm jan ansanm avè m ou pa wè m si se te mwen menm anlè m deja pran nèg sa ti tèt nèg sa tap deja nan men m. Degaje w pitit vye rad sa yo k sou ou a kòman Sa vle di ou vle di se Kaya sa ou mete? Wi, mete ti tèt bagay, ti bèy pou ba nèg la cho anndan kay la. M pa abitye men m anvoye tante chans. Ou konprann? Paske deja m manyen dèyè m tanzantan, m wè son moun ki vle koze ansanm ak li. Ba nèg la cho epi tou lè w nan kwizin nan depi w wè l ap fon ti pase epi tou toujou ap fè ti jès konsa. Ou konprann? Enben pa gen pou fè sa. Tout sa w di m nan m ap fè sa. Mèsi wi. Dakò. Ok cheri. Nan mache m te soti ban m ale anvan gwo fi a pale. Mezanmi, Ousnea fini lekòl epi eta Sneha sa, lavi sa pa ofri moun anyen non. Filozòf kounye a m pa konprann yo menm ditou non. Sa byen fè m mal pou li wi, m byen regrèt. Tousen! Wi? Mèt antre? Antre non kay pou granmoun. Bon m vin kote w ou chita nan telefòn ou kijan w ye konsa? Bon, domino ki enteresan konsa, granmoun Ah mete mete la ann jwe ann pale monchè, m pa wè w menm ou lage m ah monchè m pat ba w sa non. Bon nèg pa gen tan menm. Ah monchè w konnen se mwen ki granmoun nan kanton an monchè fò w pase ban m vizit monchè fò n bwè ti gwòg an nou. Bon, bon kòm ou vini, ann jwe yon ann jwe yon ti kat pito. Oh alèz monchè. Ou konnen se sa, e pou sa w vin la? Bon w lage. Sitou madanm nan pa la. E vre? Wi, bon. Bato. Avan m te, avan m te bato. Wi, m te gon kalbo. Wi. Mwen pa nan mòd sansib sa non. Gen granmoun ki sansib pase w? Ou menm monchè mwen k sansib. Ok. M pa nan kòken. Ok, sa sa ke sa pou konbyen granmoun? Sa? Sa pou 10. Non monchè 11. Non monchè granmoun. 11. Ok. 11? Wi. Plis 1. 10, 11, bay 12. E plis 1 ankò? 13. Ok. M pran tout. Ok, pa fè sansib ankò m pap di w anyen. Wi. Men. Granmoun ann bay vag. Ann bay vag. Kòman de bay vag la? Pou pa sansib, ou sansib, ou sansib konsa menm. Mwen k fè tout wi. Men ke non, m fè tout. Ou ap vin di pran pòz ou sansib, ou sansib konsa, ou mèt pran sa. Pran pòz sansib, kounye a m pa do kal non papa. M pa do kal. Ann bay vag. Ou pran pòz sansib Ann bay vag. Bonswa bòs la. Bonswa me. Bonswa. Bonswa. Kòman nou chita la? Wi nou tap jwe ti kat. Ah madanm nan te banm fè yon ti ji pou li apèn m sot nan mache a men tèlman gen solèy. Bon kòw te ye konsa? Solèy la tèlman fò, m pa m tap mache vit men m vin wè yon ti lonbraj m fè ti kanpe paske m te tèlman bouke. Ebyen antre non. Ebyen ok. Dakò banm di dakò. Men, men. Fè dodo, m pa konprann ou non. Ah gen bagay la wi manman. Kòman Epi ou gen bagay sa lakay ou pa envite m. Non, non, m pa nan bagay sa. Kòman ou deja si mwen pran sansib konsa m pa nan bagay sa papa. Non, lè pou jiska mete nan tou. Fò n fon jan mete yon domino la kat la pap bon. Domino pou kleren. Kleren, m pa bwè kleren monchè, m pa bwè kleren. E bikoul m bwè wi. Menm lè e lepè m ye, bikoul m bwè. Ok. Yo, ban m di w. E. Ok, m ap fè sa. Ban m di w. Se sa k ap travay lakay w la? Wi, se li menm. Monchè, li gon bèl dach wi. Monchè, yo di m konsa, yas yo pa konn gen douch pou moun benyen, sa resi gen douch pou moun benyen. Oh! Monchè, si m te ka benyen nan douch sa. Mèsi. Ann kite dosye a. Bon. Talè, m gen yon apèl pou ou. Ou pa janm pa gen apèl. Sèl gwo pwoblèm w la m pa. Depi m avè w ou gen yon apèl. Se bagay la. M menm pa konprann. Ou kache telefòn nan ban m? Ah monchè, depi m avè w met vye telefòn nan son kote. Toussaint, jan m wè bagay yo la, pou bagay sa m sot wè la, m pap ka rete non, mwen m ale. Enben, n ap pale wi. Ok. Ok, gran. Fè bagay yo jan m di w la wi. Ok, m ap bay, m ap jere tout bagay. Ok. Ok. Snea! Wi, patwon. Alo. Fon ti chita. Snea. Wi. Gen chanjman? Non, travay m t ap fè. Mezanmi ou chanje bèl ti rad. Ou renmen wè patwon? Wi, bon, ou konnen, yon bèl timoun tankou w. Wi, m chanje bagay yo. Wi, mezanmi, Snea bèl. Ebyen, ou konnen m grangou la, fò w fè yon jan la pou wè si ou te ka prepare bagay yo rapid rapid wi. Ah, ok, m ap fè pi vit. E an pasan tou, m ap fè mwayen tou pou m met yon ti kòb sou kòb travay ou wi. Pou ogmantasyon? Mèsi. Are you all my personal dreams? Everything you know is in your mind. Sney! Wi, patwon. Ba nou. Ok. Wi. Ou konnen, depi lè m wè w fè chanjman. Wi. Ou konnen m pa santi m nan nòmalite m nan kay la. Sa w gen patwon malad? Yo se malad m te malad, yo ta va lave m lopital. E sa w gen menm? Ou menm ki ban m pwoblèm nan kay la konsa. Mwen menm? Yeah. Ou enteresan, fò ti vire. Waw, ou enteresan tou cheri. E vre? Ou konnen, se yon bagay ki pap ka fasil men m kwè l ka fasil. Tankou kisa? Ou konnen m renmen w anpil. Ou renmen m ankò? Wi, se sa k fè m te di madanm nan pou te chèche yon moun pou mete lakay la avè w, pou te redi mwens. Ah, ok, sa vle di se pou sa w te di sa? Wi, ou wè menm ogmantasyon kòb w la m di w m ap fè pou ou. Ok, ebyen, pa gen pwoblèm patwon. Pase, wè menm manje m ap manje sou tab la kounya la, m vle pou bò kote m, pase. Patwon, bagay sa a grav. Non, ki bagay grav? Madanm an pa la, li pa konnen sa k ap di bagay sa. Non patwon, jan madanm ou frajil, madanm ou mechan. Cheri. M pa vle pèdi djòb mwen, lè fin ankò m pa vle moun. Menm si l te ka mete w deyò lakay la, m ap fè yon fason kanmenm pou m lwe yon chanm kay pou ou. M ap ba w pwomès. Ou serye? Oh, cheri. Bonè! Wi, respè. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Mwen byen, wi. Madam Kati pa la? Non, li pa la non. L al travay. Li poko vini? Non, li poko ap vini. Ou pa kite misyon? Non, m pa kite, paske m pa janm wè l, m te vin wè l. Ah, li pa la, l al travay. Ebyen ok, m ale, mèsi. Dakò. Ok. Ou wè sa m ap di la? Ou wè si se madanm ou ki te parèt la, m t ap nan cho. M t ap, m te di w non, m pa dakò. Madanm fè tou fò w kwè nan tèt ou. Ebyen paske li pa vini ki fò w kwè nan tèt ou. Se fi w ye tou ki mele m. Se fi w ye tou. Ebyen al fin fè travay ou. Dakò cheri. voye m al lakay ou, sa m wè m pa ka pale. Lakay mwen? Sa w wè pitit? Madanm pòv e bòn nan wi, ansanm avèk mari w. Sa m wè pitit, humm. Ok madanm, m ap mete kontwòl sou ou. Si sa ta va fèt, m ap fout yo deyò. Piga w di se mwen ki te di w sa tande. Non m p ap di sa, dakò? M ale wi madanm. An, lè m pa la, Tousen ak Esne a pran kay la, enben pati w nan batay. Kisa m wè la? Kisa li sou? On sè mwen t ap veye soti pou m al travay, ou vini la ansanm ak Nesney anwè kabann an, m wè nou. Se kisa ki kisa w te wè? On bagay l ap tire m ap ede l tire dra wi. Yon bagay l ap tire bon m wè nou toulède brase anndan anwè kabann an nan. Ou wè nou brase cheri? Wi. Ah kounye se kounye a m wè w pa vle wè pit la lakay la vre. Vye Sneya kap travay lakay mwen on bòn li ye kap lave kilòt anm tout jounen se avèm ou wè pou ta ye. Se on fi li ye tou kisa bon m pa te gen m tap fè. Ou pa manke pa frekan. Poukisa cheri? On estavèk kap travay lakay mwen oh kòman pou m pa kenbe w la. Ejen manman chien parèy ou. Kati, sa w fè la cheri? Kati! Isnea, Kati kite kay la wi. Menm bag maryaj la Kati. Ok. M ap vini. Chak fwa m di m ap rekile sou mwen wè m pa kapab. M santi yon bagay kenbe m an otaj pou m pa fon pa. Sa m santi a. Gad kijan m t ap byen viv ansanm avè mari m. Jodi a fè 6 mwa m kite kay la pou yon bòn. Adje, sa ban m pwoblèm anpil wi. Sa k gen la madanm? Mwen la wi. Sa m tande konsa? Jan w tande l la. M tande w kite kay la pou yon bòn. Wi. E sa w ap fè nan sa? Di m non. Bon m pa konn kisa m ap fè non. M ap ba w ide. Ide w ye la. M gon baz m konnen. M ap m ap fè w m ap mennen w nan baz la paske m konn mesye sa yo, yo pa manje anyen ki frèt. Y ap ba w sa nan yon jou. Sa w wè? Se vre? Wi. Ah bon. M ta renmen ale N ap fè yo tiye l. Non, m pa dakò tiye l. Pito nou kidnape l pito. Tiye a pi bon, li p ap enpeche w nan anyen. Ou konnen w fin ansanm avè l. Non, m pa dakò sa, pito nou kidnape l. Èske w dakò mennen w kounye a? Èske w gen kòb la? Wi, m ap pral. Ok, madanm. Paske m pa renmen lè w ap soufri a. Chak fwa m sa mezanmi. Malgre Sneha nan kay la avèm, sèl Katy map panse a li. Men kisa m fè Katy la? Kisa k rive la pou Katy te ka kite kay la? Pou tout tan sa yo, Katy ale lakay granmoun li. Katy gen 5 mwa, li pa konn kisa m manje, kisa m bwè. Kounya l di m konsa, m gen fanm nan kay mwen. Oh, gad yon bèl ti foto m ak madanm mwen te fè. Sa pa vle kite m mache menm. Se vre. Menm tan sa kounye a gason nan se yon fanm bon. Alo? Oh, kòman w ye anfòm? Telefòn nan te sou silans. Non, m ap vini lakay la kounye a. Ou te manje manje m te kite pou ou an? An bon? Ok. Men m ap fè l pou ou ankò demen si Dye vle depi w di renmen. Ebyen dakò. M ap vini lakay la talè. Men kouzin ou an ki pa t konn kote w rete a, m vin avè l jodi a pou al lopital. Se vre kouzin? Wi. Depi lè nou te pale a, m pa t janm wè w vre. Bon, kòm Taïcha ta vin rantre kay la, ebyen n a prale sa. Ann fè sa kouzin. Ebyen dakò. M ale. Timoun, nou pa konnen de jou an jou, men tan ap devni pi mal. Pa mwen ki pi gran nan baz la, men mwen m pa konn kò lavi an nan baz. Bon! Timoun, se pa Radjeni pa vin nan baz la ankò? Si w wè sa, li gen yon pwoblèm. Bonswa medam. Adjena. Bonjou. Mwen tèt frèt. Nan konn yon kouzin an timoun. Ki kouzin? Kouzin an nan, Kati. Konnen, li e kouzin mwen ansanm ak mesye marye an yo kite. Bon, bon m di nou byen timoun. Fanm nan pa konn fè anyen, anyen, ou konnen anyen an. Se bon lè jwenn. Wè lè tout moun yo ap pale mal nan katye a, lè yo wè sa pap bon pou li, li pito dèyè on bòn nan. Mezanmi, li mal. Yo ba manzè bouyi on lanbi. Menm netwaye li pa ka netwaye. Bòn nan ka fè. Lè fini tou banm di nou. Wè, plis ke 5 mwa, li pa janm vle kite m mache nan kay la. Wè bòn sa? Si m jwenn li, lame m ap bèy. Oh, e pa ras m pitit. M tèlman renmen moun ki konn fè manje, wè mwen la, m ap tounen yon bon moun m konn fè manje. Medam, epa nou pa pale. Epa nou pa pale. Lòtrejou, l ap fè yon diri. Diri a pa bon menm. Pa bon. Mwen menm ki timoun piti la, depi yo ban m fè manje, m ap. Kòman w fè konnen? Li pa ret lakay ou. Kòman m fè konnen? Tout moun nan lari ap di sa, tout moun nan zòn nan ap di sa, kòman m fè konnen? E m pa konnen. Mwen m pa janm tande tou non. Ou pa janm tande tou non. Hey, fè zòrèy ou. Oh, tande. Ban m di nou ti. Antanke mwen menm ki anndan kay la. Se konnen nou pa konn jan fi sa ye. Bon se pa kouzin mwen ye wap vin pale mal de li. Se kouzin mwen ye menm, se dwa m. Enben, nou pa nan baz la vre? Kòman si m gon koze pou m ap kache nan kè m? Hein? E nou menm, nou pa bezwen konnen? Ban m di w yon bagay Fadjine. Ou wè Kati se kouzin ou ye, ou pa ka trete l konsa, engra. Sa pa di m sa w vle di cheri. Oh men, w ap soti nan baz la? Bon mwen trèt a baz la pou m soti nan baz la. Wi w ap soti ladan. Mennen m deyò. E sa. Ou pòz frekan. Oh, ou toke m. M tou voye w sou moun wi. Pa vin pale ak mèt baz la konsa. Enben, m pa dakò sa l ap fè a. E si w ap fè manti a ou kouzin? M pa fè manti. Wè, ou te mèt 1 nan katye kote l rete a. Enben ok. Kòm se konsa nou aji ansanm avè m, enben si se mwen m te wè la, m ale. Ou mèt ale non. Enben m pa ale menm. Mwen wè Jenny ap pran pòz soumoun ey. Genlè li panse li ka bat mwen. Ann parye. De jou an jou, l ap wè m, l ap wè sa m ap fè. M konnen m gwo anpil. Yo, wap di menn, yo menn bagay menn, tout tèt anm vire baz, ou wè nan moman la menn, kenpòt nèg m jwenn menn li mèt son inosan menn, wap peye pou koupab menn, pase m piti nan moman la menn, e mwen map fè sèlman pou se menn. Yo, mwen di l la mal pase, ou wè mwen m pa wè m pa di anyen menn. Wè se tann m ap tann ou di l ankò wi men. Pou wè mò m ap fè men. Yo, misye fin gen gran men, li vyole sè m men, lè fini nèg la ap vin ban m yon pil bagay men. Yo, si m pa t tire misye men, m t ap regrèt wi frè. Chè nèg, wè la, pa gen anyen k pral fè nou kanpe ankò. Wè la, se travay nou n ap fè, n ap fè l nèt. Non men bagay cho non men. Men de medam ap vini nan baz la wi mesye. Oh shit. Mete nou. M rekonèt youn nan yo wi. M rekonèt youn nan yo. Sa k gen la? Sa k gen la Lexi? Manman. Yon misyon m gen pou nou la. Ah, ki misyon l ye la? Ou konn depi w pale de misyon m gentan anvi fè mò wi. M gen zanmi m sa, yon dam k ap travay lakay li, ki pran marèy, k ap bay pwoblèm. Men sa nou vle fè nan ka sa? Kidnape. Abòne zanmim pou kapab swiv rès istwa sa e chèche mouchwa w pou seche dlo nan je w paske l tris anpil.